Hello guys, sa k ap fèt? Se Nerly, femme courageuse, ki antre lakay ou jodi an. Jodi an guys, mwen pote yon videyo pou nou, se videyo on prank m pral eseye fè sou plizyè moun. Kòman m ap fè sou plizyè moun? M ap rele chak moun, epi m ap di yo alo, alo, m pa ka tande w, alo, èske w tande m? Kòmsi m te ka di w m pral parèt ke e telefòn yo ki gen pwoblèm, epi pou m tande kisa y ap di m, menm ke m pa p wè reyaksyon yo, men fason y ap pale, nou pral swiv ansanm avè m, ok? Avan n kontinye, mèsi pou ou menm ki toujou pataje videyo m, ki toujou kite yon kòmantè, yon like pou mwen guys. M vrèman apresye sa. M ap di nou deja byenveni sou chanèl Nerly Femme Courageuse lan. Ou p ap regrèt guys. N ap pasyan ansanm avè m paske m pa lage videyo souvan, mwen konnen sa. E bò kote m sa ye guys, m ap eseye chanje l, ok? Mwen di nou mèsi anpil deja. Ann swiv. Premye moun m pral rele, m pral rele Jessica. M pral rele Jessica, guys. M pral di l alo, alo, pou m wè. Alo? Alo? Yeah. Alo? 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 Ou tande m? M pa tande non. Alo? Alo, ou pa tande m? M tande w, ou pa tande m? Alo? Wi, alo, alo? Oh, telefòn ou genlè pa bon. Alo? M tande w, m tande w. Alo? Si m wè l ka tounen m apèl la ankò. M pral eseye ankò. Li tounen rele m. Alo? Yeah, m tande w, ou pa tande m? M pa tande w non, si w tande m, m pa ka tande w. Alo, genlè pito voye vokal paske mwen m pa konn sa k pase. M pa tande w non, m pa konn. Wi, l ale. Ok, n ap pran yon lòt moun, guys. M pral pran, kiyès m ta pran la? M pral rele Mireille. On zanmi m ki rele Mireille, guys. M ap fè yo kite jodi a. Mireille pa ka pran apèl. Li voye apèl la ale. M pral rele madan Bèto. Alo? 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 Wi, alo. Oh. Telefòn madan Bèto genlè pa bon. Alo? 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 Oh, telefòn li genlè pa bon. Yo, kana. Alo? Wi, alo. M pa tande l non. Oh. Sa fè 2 moun gentan pran, guys. Mireille t ap tounen m apèl la. Ban m rele l. Madan Bèto tounen rele m ankò. Wè, sa e pou moun. Alo, telefòn moun nan pa bon, l ap rele w. An nou koze, mesye. Eh, alo? You hear me? Wow, m pa ka tande l non. Alo? Hello? Oh, telefòn li pa bon. To m ale. Si w tande m. Ok, guys. Sa rete. Ok. Ok. Jessica di m konsa, mwen tande w wi cheri. Ou tande m cheri, m ap prank ou cheri. Ay Jessica. Mwen yon lòt moun. Mwen rele Lori. Oh non, mwen rele Diana. Nou konn Diana toujou nan afè m. Fò m pran. Li genlè ap travay. Madan Bèto ban m call videyo, m p ap pran l, wè. Li ban m call videyo. N ap wè byen. Ah, moun w ap wè byen. Call videyo li ban mwen. M p ap pran l. Diana ap ekri m. Li di m yo ka pale kounya. Ok, thank you. M pral rele Mireille. Bèl prank wi, guys. Hello. Alo, Mireille? M rele w dirèk ou pa pran. Alo? Yeah. Alo? Ou pa tande m? Oh. A telefòn moun yo genyen Jezi. Alo? Rele m, rele m, lè w rele m sou WhatsApp li mal pou pase. Oh oh, gadon, m pa tande l non. Yo kanak nan men l. Alo? Li voye m ale. Li va rele m dirèk. M ap fè l menm bagay la. Wow. Wè, li rele m dirèk. Alo? Hola? Ou tande m? Alo? You hear me? Wow, l ale. Papa da papa, papa, ban m pran Lori. Dat, wè, m voye Lori nan afè m. M ap pran Lori pou nou, guys. Mireille rele m ankò, wè. M p ap pran. Alo? M tande w, ou pa tande m? Alo? Ou pa tande m? Ah. Alo? Mwen tande w, ou pa tande m? Pale non. Alo? Gade yon ti jwèt. Bon, m rele Lori kounye la. Tout nèt di mwen tande w wi. Pa tande m, y ap ekri m. Oh non. Lori pa fasil non, guys. M al rele yon lòt moun. Ban m rele Marilyn. Yon zanmi m ki rele Marilyn, m mete, li rele Kerline, m met may Louka, se yon Louka, yon moun fou. Fè m sot. Oh, Mayloka chérie, alo? Sa k ap fèt la? Alo? Hey, ou pa tande m? Alo? Oh, telefòn li, telefòn li menm pa bon. Alo? Telefòn ou pa bon li menm. Alo? Pale non. Lanmèd tande Nèlande ou fout rele moun nan vin di m pale. Alo? Ey dezem. Telefòn nan gen la. Alo? Gen, gen kèk pwen pou vin ban mwen la. Atan telefòn nan gen la Jezi. Gen lè e Brad. Alo? Sa toujou sou men l wi. Sa di la gen kèk pwen pou vin ba li la. Ou konn jòj, ou konn sa l te ye. Ay. Ki moun m ta pran la? Ki moun m ta pran? Li tounen, waw! Li fè kè m kontan wi. Chak moun m rele, li tounen m apèl la. Alo? M pa konn si w tande m. M pa konn a telefòn mwen gen oubyen pa w la. M pa tande w non. Pe pale fò. Nèlande mwen tande w genlè ou pa tande m. Gadon zen mesye, genlè bwat kare telefòn nan jezi. Alo! M pral rele granma. Granma manman Diana guys. M pral foure granmoun nan nan bagay moun. M pral fè l konn telefòn li pa bon e l ap pran. My mom, grann. Alo? Alo, granma. Alo? Alo? Alo, kòman w ye? Alo? Wi, ou pa tande m? Oh, telefòn granma genlè pa bon. Alo? Telefòn pa w la genlè pa bon, m ap di m tande w. Oh, genlè fò Dana achte yon telefòn pou granma. Alo? Alo? Woy, telefòn li pa bon. Genlè bòt. Alo? Wi, m tande w, wi, ou pa tande m? Waw. Pale fò, alo? Alo? Oh, oh. Genlè kot granma kanpe a pa gen ond. Alo? Nan kwizin nan m ye, wi. Oh, oh. Genlè pa gen ond kot granma kanpe a. Alo? Alo? Wi, m tande w, ou pa tande m? Oh, oh, gadon w zen. Telefòn nan genlè pa bon, Jezi. Kote m pran la? Alo? Alo? Genlè kote m ye a pa gen ond, oubyen telefòn nan genlè pa gen sinyal? Ou menm ki genlè pa gen sinyal. Paske m tande w aklè. Alo? Telefòn mwen genlè pa bon. Se ou menm ki pa tande m. Bon, telefòn mwen kraze, Jezi. An zen. M pa janm tande granma, m t ap salye granma. Telefòn nan pa bon. Alo? To m ale, telefòn nan genlè pa bon. Alo? Si w tande m, m ale, paske m pa tande w menm, menm, menm. Si w tande m, m ale, m t ap jis salye w. Ebyen, ok, mèsi. M a text ou. Ay! Anmwey, mezanmi! Oh, li dous, timoun. Apèl la. Prank sa bèl. Wè, Mireille rele m dirèk. Kerline rele m dirèk ankò. Wè, wè, nou wè timoun. Nou wè guys, chak moun m eseye rele yo pa tande m, yo tounen apèl la ankò. Sa fè m kontan. Mèsi anpil guys. Mèsi Kerline, mèsi Mireille, mèsi Madan Beto, mèsi Dayou, mèsi Adena. Adena pa nan afè moun. M te benyen prank li, y ap apèl la. Mèsi Jessica. M pral rele sè Madan Beto. Li rele Daoudja. Oh, wow. Mwen renmen. Alo, Limena? Kòman w ye la? Alo? Ah, ou pa tande m? Alo? Alo? Oh, oh. Anba tout moun m rele m pa ka tande yo. Alo? Alo? Wow, telefòn li genlè pa bon. Ou pa tande m? Alo? Pale fò! Li rele m dirèk. Oh! M gen anpil bon moun nan. Alo, si w tande m pale pi fò, paske m genlè pa tande w. Alo, ou tande m kounya? Alo, genlè kote m kanpe a pa gen ond. Alo. Genlè kote m ye a pa gen sinyal non, Jezi, m pa tande non. Alo? Alo. Alo, pale fò, alo! Daoudia tounen, li tounen rele m ankò wi. M ap pran pou m prank ou menm. Telefòn moun nan pa bon la pou rele w. Alo. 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 Madan Bètè, telefòn li a li ak pa bon wi, te pa m nan pa bon ap konn jòj. Ban m rele. Kerline t ap rele m back. Li t ap rele m, ban m retounen rele l back ankò, guys. Wè, my loca. Li t ap rele m. Li pral joure m wi, fanm sa. E sèl moun li pral rele m, si gen moun nan tou rale kò m. My loca, my loca. Wow. Alo? Ou tande m kounya? Oh Bondye. Telefòn ou pa bon. M genlè fas. Alo? Telefòn ou genlè pa bon, Nèlande. Genlè kote m kanpe a pa gen sinyal oubyen telefòn mwen gentan kraze la? Podyab. Oh oh. M bat telefòn nan l pa, genlè kote mikwo a ye a. Oubyen pa l la k pa bon. Alo, pale fò! Nèlande, telefòn ou genlè pa bon. Li genlè pa pale. Li genlè ap travay. Oubyen telefòn. Pini, pini, pini. Prank sa fout bon mwen menm ke m ta renmen prank sa m renmen l, mwen menm, m renmen l. M ta renmen lòt moun ankò wi. Sa bon. Sa bon guys, ok. Rès moun yo m ap kite yo pou yon lòt lè. Ok guys. M pral rele Kenny m pral di se yon prank. Prank m t ap prank ou. Non, ap bay bèl videyo. M pral di prank m t ap prank ou. Non, m pa ta fè l dirèk. Prank m t ap prank ou. Ou gen pwoblèm ekoutè la. Alo? M ba w kisa kote w la. Alo? Anben ou gentan ou gentan kouri a wap bagay. Alo? Eh wi, ou pa tande? Kòman w ye cheri? Rizyèz, kòman wap tande m? Prank m ta prank ou baz, m gentan pran nenpòt 12 moun la. E kan m di, e kan m di, e kan m ap pale Deva la, ou gentan, ou gentan, ou gentan, bagay la mèd, m ap gentan fout joure prank ou bezwen prank mwen nan mèd. M ap joure nan prank la. Di si m Nelly. Ou pa prank mwen, paske ou di telefòn ou pa bon. M pran w, m pran w. M pran w, m pran w, m pran w. M pran w, m pran w, di ti Nelly. M pap di ankenn ti Nelly paske pa pran w pran w pa nan prank ou pran w m nan kenn prank. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pati paw la m ap koupe l nèt pou frekan. Oh bon, depi m ba ou Nèlande. Oh, m ap koupe pati paw la paske m di w di ti Nelly, m di w telefòn ou genlè pa bon. M di, m di. Oh Bondye, oh Bondye, si se si m gentan ekri w mesaj, m voye vokal ba ou. Ah, enben e la m pran w lan wi. E la m pran w lan wi. Ou tounen rele m ankò. Chak moun, waw, m tèlman kontan, nou genlè renmen m vre. Chak moun m rele m pa ka tande yo, sa k voye vokal. M tap di w èske m mèt voye nan yon moun lakay ou. Sa k rele m dirèk, sa k kite tèks pou mwen, oh non m kontan, mèsi guys. To m ale. Di ti Nelly. Ti Nelly. Bye. Di ti Nelly. Team Femme Forte. Yes. Thank you. Rele Mireille kounya. A telefòn ou gen la? Se yon prank m tap fè cheri. Ah, pa ko prank li ye. On prank pa ko bon ankò, jòj si doudou m nan. Prank sa gen feeling ladan l wi, di ti m Nerly. Mwen tande w kòkòt, mwen tande w, se ou k pa tande m, m pa konnen sa k fè sa, but mwen tande w trè klè. Alo? Alo? Ah, kòman w ye kòkòt? M byen wi, m fini, sa m t ap fè a m fini, e on prank m t ap fè. Oh, ok. Tèt chaje. Chak moun m rele m fè kòmsi telefòn yo pa bon, gen m fè kòmsi se pa m nan k pa bon. Mezanmi oh, eh, sa twò bèl. Sa k fè m kontan, e paske m wè nou renmen m, nou pa ka tande m, nou text mwen, sa k rele m dirèk, wow, nou kite voice, thank you. Oh my God, so kounya ou pran, epi ou pran m nan prank lan tou wi. Ebyen wi oh, m pran w menm. Oh my Sa w ap di? Di Team Nerly. Hein? Team Nerly. Team Nerly. Ok chérie, bye bye. Team Nerly. M pa tap, ebyen, imajine w, n ap fè yon prank, li pa pase. Kounye a pou mwen sa kamera m pou granmesi. M ale. Mèsi. Bye. Mwen tande w, ou ap di m alo, pale non. M tande w. Mwen menm pale, genlè ou pa tande m. Fèmen telefòn mwen pou ouvè l. M tande w. Mwen tande w, ou ap di m alo, pale non. M tande w. Mwen menm pale, genlè ou pa tande m. Fèmen telefòn mwen pou ouvè l. M tande w. Wi. Sa e prank e a e Mireille. Ah, m tande w trè byen wi. Genlè ou menm ki pa tande m. M tande w trè byen wi. Ay Kerline. Ay Madan Bertho. Yeah, and you call me, I answer you. You don't hear me? Tell me, please. Tell me. Men kaka. Ay Madan Bertho. Mezanmi, Claudia. Sa e sè Claudia. E ou menm ki pa tande, ou genlè telefòn ou gon pwoblèm oubyen kèk kas ki monte sou li, m reponn ou pa tande m. Tout di m di w alo, ou genlè pa tande m. Wow, thank you. Hey. Sèl Diana, Diana di m li pa ka pale kounya. Wow, m kontan. Wow. Ok guys, si nou te renmen ti prank lan, kite yon kòmantè, kite yon like, pataje l pou mwen guys, pataje, pataje, pataje guys, tapote, tapote, tapote guys. Sa k di m pa pran yo, sa k di konsa sa pa prank, antouka mwen menm sa se prank. Sof ke m pap voye l ba granma, granma pral lave m byen lave si m voye l ba li. Ok guys, tout sa w gen pou di de videyo a ou de mwen, di l nan kòmantè a pou mwen guys, please, ok. M ale, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ah.